MG Pro! BVS Production. Byen senp li ye. Ap gen bagay, mèsi anpil. Ap gen bagay. Sa e pa Armstrong? Sa e pa Armstrong? Manti, e pa li menm. A ki ti grizèt li ye la? Sa m wè la? E, talè, menm ou rekonèt demwazèl sa? Kòman ti rekonèt demwazèl sa? E ou menm kiyès ou ye? Kiyès mwen ye? M se mennaj li. Ou se mennaj? M ale wi mwen. Ou te anndan sa toujou? Wi, m t ap prepare. Oh, oh. Anben sa w ap fè toujou? Ale. An ou di m ale vre? Monchè, m ap fout ou yon saba. An di w ale, w ap di m konsa si m kite w ale vre. Ti moun epav. M pran lari a sou kont ou. Non moun dò, ou salòp. Sa se nonm mwen li ye, wi, e ou menm sa li ye pou ou? Enben se nonm mwen li ye tou wi cheri. Sa w di la? Wi. Ey! Kisa? Ou pa banm kalòt? Ey, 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 kisa w fè la? Oh, oh! Ban m di w yon bagay. Vèmin. An ou fin pran nèg mwen nan men m kon fin ou koule pou banm kalòt ankò. Ou tande sa m di w, chèche nèg pa w. Chèche nèg pa m, sa se nèg mwen ye wi. M avè l depi 5 an. Salòp sal. Sa vle di e sa n ap mache fè pran nèg moun nan lari pou fin ou w ap leve moun nan figi m. M poko fin avè w. W a jwenn avè m. An e sa Armstrong fè? Li fenk ap pale avè m di e sèl mwen menm li genyen li pap ban m lòt, li pa gen lòt fi sou mwen kounya la men fanm Armstrong vini li vin leve men nan figi m. De tout fason m pa konn kijan m ap fè antre lakay mwen paske sèlman se pa nan tan m pa t konn si m te sòti. Oh! Ti piti! Bonswa, kote w pral la? Lavi m prale. Lari Pòtoprens pa bon menm. M pa vle wè ti imaj la k ap kouri la. Anba pa bon menm non. M oblije ale wi. Sa pase. Kote w pral la? Nan ti fwa m pral ouvri pou manman m wi. Ou pral ouvri? Sa vle di ou pa renmen viv? Kòman m pa renmen viv nan? Sa mesye sa ap di la? Men, men, sa vle di ou pa fè manman w mal menm ti piti? M pa fè manman m mal non. Oh! Men, men l pa bon ti pitit. Sa k pa bon? Anba pa bon menm non. Men mesye m oblije ale paske s on fanm m ale. Wi, wi, ou tande, ou tande. Wè, men kisa w di la, wè. Wè, men, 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 ti pitit, ou menm, ou menm, tounen al lakay ou tande. Sa vle di ou pa fè manman w mal? Fò m ale. Hein? Ou pa renmen vi w ti pitit? Sa m pral di manman m? Hein? Ou pa renmen, ou pa renmen vi w ti pitit? Kòman m pa renmen vi m lè ou menm ou pa renmen vi w tou ou menm? Non, men m renmen vi m paske men kay mwen tou pre la. Sa vle di ou menm ou genlè sòti lwen ou pral jis anba lavil. Ebyen sa pou m fè? Ti pitit, ann retounen paske M pa vle. Ou bèl timoun ou ye. Ou gen avni. Si w mouri jodi a, peyi a pèdi yon moun. Ou la ou mis. Ann ale, ann ale. Mesye, jodi a pral fè 5 jou depi n pa wè Tracy mesye. Menm yon apèl nou pa resevwa. Bon sa k ap pase konsa? Sèl ti sè a m genyen mesye aprè Miyou. Depi tou l soti l pa janm antre. Men Miyou, men Miyou kouche anndan an la vant ba. Eey bon antoulèka Bondye gran m kwè gon bagay kap vini kanmenm map tann. Ann ale non ti cheri. Ey ti piti, sa vle di ki kote ki kote w rete? Tann m ap mache avèk ou la, m ta renmen konnen ki kote w rete paske m ap mache avè w lontan. Yon bèl ti pitit tankou w, ou dakò ou kite manman w kite w al nan lari a pou w ba l pete w. Sa mesye sa ap di m la? E bon moun ki voye m wi. Ki kote w rete nan zòn nan la? M poko Pi ba, nou prèske rive. Ebyen, cheri, ann ale. Mesye, ou pa konn manman m non. Ki kote? Nou poko rive toujou? Nou prèske rive. La? Frape non. Ti piti, frape! An men, an men, ou fè manman w move bagay. M ap, ou pa vle frape? Non, m p ap M ap frape pou ou. Sa mesye sa ap mete m la, Jezi? Bon, sa madam di? Ti pitit sa, se pitit ou? Bonswa frè. Miyou, Miyou. E sista m wi. Kisa? Talè, sè m nan vivan? Mèsi Jezi, sè m nan pa mouri. Tracy, an palan de sè Tracy, di m kote w te ye. Di m kote w te ye Tracy. Talè, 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 di m kote w te ye Tracy. Genlè m nan rèv, talè, talè. Sista pale M genlè ap reve. Tracy, kote w te ye? Gade, gade. Ou tèlman fè anpil jou deyò, ou gentan chanje look. M gentan penyen lòt rad. Tracy te pati ak tout valiz li. Mezanmi gade yon koze. Kòman, kòman? Ou nan vòlè oubyen? M pa konnen. Oubyen ti boubou ki genyen an nan vòlè, an nan yo. Kapab sa. Mezanmi kisa Tracy ye? Mezanmi. Anben, anben sista, pale avè nou non. E pa kriye w ap kriye. Talè. A men kèk matlòt ki bat li deyò. Di m non, di m non. Men Tracy vini talè, m pa konprann. Tracy vini e sèl rele l ap rele, li pa ka bay okenn eksplikasyon kote Tracy te ye. Bonswa, bonswa madam, kijan w ye? Ou gentan rive anba lavil la, ou gentan fin ouvè bayo mwen? La yo pa bon vre non manman, wè rèv m te fè a, e tout bon wi. M pa konprann sa w di la. Madam, madam, eskize wi madam, eskize m desann mwen. Ba, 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 ba. Sa w vin fè devan lakay mwen tankou vye moun fou. Eskize wi, se ti pitit sa ou pa bezwen. Lari a, lari a pa bon, lari a blanch. Sa vle di yon bèl ti pitit konsa ka avni peyi a, kapab leve w atè a lè w malad. Kote w jwenn ak moun fou sa a? M pa konprann. Li pa fou non manman, li pa fou non bon e vi m li Epi pe dyòl ou la pou m pale avèk papa tenten w nan mwen mennen devan pòt mwen an la. Mesye poko, kote w soti? Vye moun fou sal. Madam silvouplè eskize wi si m deranje w. Gade eta w. Men madam yon bèl timoun ke w ye. Yon bèl madam ke w ye, tout tèt ou se lò. Ou pa ta ka pran ti lèzanj konsa ki fèt ap vini a flè de laj pou lage l nan lari Pòtoprens. Kot moun fou sa soti? Al fè yon tou. Manman mesye a pa fou. Gade eta yon moun. Bon mwen si m ta gen sa nan ras mwen ta kraze. Kote l soti gade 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 zago li, gade kò l. Lavi madanm lavi. Papa mouche w pou vin prezante m la. An eskize demwazèl, ou pa bezwen pale a manmi. Antre al repoze tande. Madanm, silvouplè eskize wi. Bon m baw yon ti siy madanm anvan m ale paske. Wi moun fou pale avè m, moun sal. Eskize wi, eskize. Wi pale avè m. Ou konnen. Kokorat. Lavi se konsa lavi ye. Ye wi kokorat. M ap baw yon sèl ti konsèy. Bon kounya sa sa. M pa kapab ankò. M ap vini pran 39. M pa gentan pale avè l. Kòman sa? Kòman sa? Hey, gade de koze. Bon. Tracy ap tiye nou andan kay sa. M ap mouri. M ap mouri, m ap mouri, m ap mouri. Mezanmi! Sista. Zanmi! M pa konn ankò menm frè m. Bon. Gad yon sezisman m fè la mesye. Ou gen yon sèl ti pitit fi. Se li menm ki ka leve w atè a. Lè w malad, e pa lòt moun k ap vin fè l. Eskize, m te fè tout sa w ap fè madanm, sa m ap di w la m ap byen di w li. Granmoun sanwont. Veye yon jou, pa gen Mesye pa gen kote w soti anyen. mande w pou m, anvan m fout ou flanko deyò andan lakou nan. La se pou ou li ye, ou ka fè sa w vle. Men yon sèl bagay m ap di w. M wè w vin fè m la moral lakay mwen. Mesye m fout Kò deyò andan lakay mwen. Bon, m ka ba w yon ti chans pou m di w yon grenn bagay. Kisa w pral di m? Tande. E lè ti pitit, lè w malad, e li menm ki kapab fè e fè e fè. Sa vle di li gen dwa fè twalèt ou, biye w, paske se manman l ou ye. Kòm ou mete m deyò lakay ou a, m konnen demen w ap anvi gen yon zanmi ki pou ede w. Kiyès m ap gen kòm zanmi an ou menm? Babay. Kò deyò andan tout fou kote w soti deja. Ah ah gade de bal pwòpte pou mwen. Kote ti manman chen an jwenn nèg sa? Heheh m pral tchwe l. M pral pran li gen pawòl pou l di m. M pral tchwe l. Bon, sista, a pa Tracy vini e dlo l met nan zye l. Pa okipe Tracy frè m, pa okipe l, e pòz rizyèz li l ap pran, li gentan konnen nou pral jwenn avè l, e sa k fè li pran pòz l ap kriye paske bon m pa konn sa Tracy gen, pa okipe l. Bon, l ap fè sa pou nou pa jwenn avè l, bon mwen menm fò m jwenn a Tracy, fò l di nou kote l te pase, kot Tracy te ye, pou Tracy prèske fè 5 jou deyò, oh oh! M pa konnen Tracy nan travay, li pa nan komès, nan ki l ye, fò l di nou nan ki. Bon, sista, m ap gade mwen menm, jan m renmen mennaj mwen anpil, m ap pale avè l li di e lakay li l ye. Mwen m oblije ret lakay mwen tou. Men kounye a Tracy li menm, li pran lari, lè n panse l anndan, nou pa wè kote l fè. Bon, e pa manti, se jan, bon, ou pa bay manti vrèman, paske m wè depi avan yè e la ou chita, paske lari pa bon, ou pa janm sòti. Men mezanmi, ou menm ki jèn gason, ou menm ki ta pou fè aksyon sa, ou poko janm dòmi deyò yon jou. Ou se Tracy kòm yon demwazèl k ap dòmi deyò mezanmi. Bagay sa m pa ka konprann bagay sa. Bon, sista, antoulèka, kòm li di l ap gentan pale avè nou, n ap swiv pita oubyen demen si Dye vle, pou l di nou kote l prale. Ok, m ta swete li ban nou yon bon esplikasyon, yon esplikasyon ki t ap fè nou byen. Antouka frè m, bon, m santi kè m kontan, alò pa tèlman kontan yon ti pe paske li poko di nou kote l te ye, byen ke li fè plizyè jou deyò nou te, kè nou te an boulvès vrèman, men kounya nou santi kè nou yon ti jan, yon ti jan mye, poko fin bon paske mwen fò l di nou kote l te ye. Frè m m pral degaje m nan fè yon bagay met nan vant mwen paske nou pa janm manje. Ebyen dakò sista, pa tire, men mwen m grangou la anpil wi. Enben ok frè m, mwen nan kizin nan. Dakò. Mezanmi pou moman m pa reflechi ak anyen. Pou mesye a nan byen m nan enterè m. Kounye a pou l vin fè mesye a wont konsa. Pou l vin fè mesye a wont konsa hein. Ou pa reflechi ak anyen. Manman m pa ka nan bagay sa non. Ban m di w bagay. Kote m te voye w? M wè w vin avèk yon mesye vin joure m, vin di m tenten la. Kote m te voye w vin fè mesye vin fè damou ak mwen? Manman mesye a e pou byen nou l ye. Bon, kote m te voye w? Pou byen. Di m! Di m!